Mwen la, mwen vin anba la pou bay son avè anlo madanm, paske jòd la, li dam a lonè, paske yo deside, e ba moun bon ka, yo deside osi la tradisyon ke se yo osi. Yo se fanm Gwadloup, manman, nonm ki ka jwe ka. Donk, yo la, yo prezan avè nou. Vwala kwa. Et moi, je suis satisfait paske yo mennen mwen avè yo, mwen se tan e mawokè a yo, paske se madanm, yo ka chouchoute mwen anlo, mwen enmen yo. Se konsa se timoun a yo. Nou nan yon respè antre nou. Pa vre, sa se yon lanmou de respè, a pa lanmou mesye, madam ka fè sesi, sela, men se yon lanmou inivèsèl, se madanm Masani. E yo ka ban mwen anlo fòs. Paske nòmalman, je suis pas leur marqueur principal. Yo mennen mwen pa aksidan. Paske yo kwè ke mwen ni lanmou osi. Men an ka voye fòs ba an markè prensipal a yo ki Besly, ki rèste an Gwadloup, e pa te pe vin, sa ka fè mal. An mwen reprezant Besly, an reprezant. E sitou se moun la, pa oubliye, à la prochaine fois. Ouais, eh ben d'accord. Ok. Et Gaëtan, moi c'est la Goyave. Ouais, ok. Donc voilà, an kontan de, an trè kontan, an vwè ou te ka jwe. Ouais, mèsi. Epi an ka espere ke se moun la ke vin la prochaine fois, quoi. E yon dòt mesaj mwen voye, mwen osi, an se mizisyen a Mass Move Massif, le 27, Mass Move Massif à Paris. Ola sa ke ye? An pe pa di zòt egzakteman, men an sav se a Paris sa ye. Chèche a sav la sa ye. Mass Move Massif à Paris osi. Alò, an gen la. Eben, pa ni pwoblèm, talè an ke vin vwè ou. Ok. Ok, a pli ta, eben, kontinye silans a zòt, hein. Ok, à la prochaine. E pa oubliye à la prochaine, se madanm la, hein. Ouais, la osi. Exactement, tout à fait. À bientôt. Ok, sister. Ouais, kenbe. Mèsi, hein. Yon bèl mèsi menm. Ok.